Mezanmi, kouman nou ye? Jodi a la, nou pral kòmanse yon ti koze sansib. Se koze nou, men nou pa vle wè l. Nou pral fè yon ti koze de mantalite ayisyen, konpòteman ayisyen, avèk pa rapò a vodou a. W ap wè, kote n ap kòmanse a la, gen moun ki pral kòmanse ekri anba pòs mwen an, bèl gason tankou w, pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Paske depi w di vodou, pou Ayisyen se dyab. Pou Ayisyen se satan. Pou Ayisyen se tout sa k pa bon. Men se pa fòt yo, se konsa yo fòme yo. E yo tèlman byen pran yo nan pyèj la, yo di yo, on etranje ka soti lakay li, avèk bèl estrikti, bèl bilding, tout bèl bagay, epi l kanpe sou yon teritwa pou l ap di timoun ann Ayiti, rete pòv, pa fè efò pou l ale nan wayòm syèl la. Apati de la, ou wè se yon kanpay. Non deplèz ou kretyen, men ki sa ki renmen yon gran blan je ble, je vèt, je gri k ap viv Texas? Ki lanmou l gen pou Ayisyen k ap viv nan Fon Kochon, Beladè, Baradè, Titou, Gwo Tou, kèlkeswa kote yo, anndan peyi Dayiti, Gwo Mòn, pou l di li, pou l ap pote diri fè l kado? Pou l ap pote manje fè l kado? Men se yon kanpay ki di w pa bezwen al travay, n ap ba w manje, rete, e wayòm syèl la, lè w mouri w a viv ankò. Men se tout yon travay byen fòme, se yon travay byen fèt, byen estriktire. Èske gen moun nan vodou a yo menm ki fè kontrepati? Vodou a gen yon ekip bon entèlektyèl ladan l, menm yo menm yo pran nan atrap nigo sa a. Vodou a gen yon seri de moun ki ase kiltive ki pou ta chavire bagay la. E ou pral wè, ni moun ki fòme, ni moun ki pa fòme, menm si l ap pratike vodou a an kachèt, menm si nan mantalite l, menm priye Ayisyen ap priye, se vodouyizan l ye. Li di w, w ap anmède mwen, talè m resite kèk sòm nan dèyè w. Talè l di w, Bondye m ap sèvi a, se yon Bondye ki gran, e gade w, gade w, gen dwa wè w pa janm anyen. Sa vle di ke se tout yon kilti. Men, lè yon pèp li mal fòme, lè yon pèp pa gen moun k ap ankadre l, Leta pou kont li, se yon Leta koupyon, paske majorite nèg k al nan Leta yo, kisa yo fè yo menm? Y al nan peristil, y al nan tou wòch yo, y al nan gwòt yo, y al pran pwen, y ap resite gwo priyè, yo fè gwo seremoni pou yo pran pouvwa a. E lè yo fin pran pouvwa a, èske gen yon kanpay ki fèt pou fòme timoun yo pou di yo sa se pou nou? Tout Ayisyen ou wè ki pa vle wè vodou a, se pa fòt li. Se yon bagay li pa twò konprann. Se yon bagay li manke konprann. Se yon travay ki manke fèt. E lòt kote a pwofite de lak sa a, de mank de mwayen sa a, de mank de fòmasyon sa a, epi l antre, epi sa w tande a, li chaban, li kraze tout bagay. Se menm jan anndan yon kay, de twa frè ap viv, gen diskisyon. Gen yon zanmi ki bezwen eksplwate frè sè sa yo, epi l mete divizyon, l simen divizyon. E sa l ye wi. Ayisyen, depi w wè yon etranje ap pale vodou a mal, se enterè l. Men yon Ayisyen ta poze tèt li kesyon, poukisa y ap ba nou levanjil epi yon blan vin pran zo? Poukisa yon prezidan ki te ki prezidan yon grand pwisans kite lakay li, l al nan Maryani, l al Kanzo? Poukisa yon achitèk fransè, lè w rive ka gwo mèt ongan yo, ou jwenn yon seri de achitèk, de akewològ, yon seri de gran blan m ap pale w wi, ki vin pran bèt sou vodou a. Pandansetan yo fè ti Ayisyen an konnen ke vodou se bagay sal, vodou se, kounye a, èske timoun yo, yo an nivo pou yo konprann? Èske granmoun yo ki plonje nan mizè ki pa gen travay yo, yo an nivo pou yo konprann? Èske malere ki gen biznis ann Ayiti, ensekirite, paske tout se yon maryaj, èske yo nan nivo pou yo konprann? Ala nou gon travay pou nou fè. Ayisyen, ou gen dwa, se dwa ou, se yon dwa fondamantal ke w genyen pou chwazi relijyon ke w vle, pou w vin prèt, pou w vin pastè, pou w vin evèk, kèlkeswa sa w vle. Men se yon dwa lòt la genyen tou, san ke w pa bezwen mete yon presyon sou li, ou anpeche l pale. M sonje m nan lari, m nan telefòn, pou m moutre w kote travay sa a byen fèt. M nan telefòn nan Nouyòk, m ap mache. Epi m ap pale avèk yon moun. Epi gon de moun k ap vin anfas mwen, swadizan kretyen. Epi yo di m, bèl gason, ou bezwen pou pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Bagay sa yo w ap pale la yo, yo p ap mennen w ankenn kote. Men, sa se yon pwoblèm edikasyonèl grav. Yon moun ki pa zanmi w, 1, ki nan telefòn, 2, ou pa konn a ki moun l ap pale, 3, se yon moun ou wè pou la premyè fwa, 4, epi ou just entewonp konvèzasyon l lan konsa. Epi m gade li, m souri, m ale, paske m pa ka ba li repons, paske yo deja fè travay la. Nou konn konbyen ki konsa? Ebyen nou menm Ayisyen, m pa pale vodouyizan, nou menm Ayisyen ranmase idantite nou epi fè moun yo konprann ke sa yo ba yo a, se pa sa li ye. Mèsi. Se te Hugues Lubin.